Sa k gen, sa k gen? Nèg pa ou menm. Nèg la bòdè, ou konnen. Ah, ou konnen nèg la fonse menm. Mwen, m ap chita menm, m poste m la menm. Sa k pase? Ou konn ki jan bagay yo ye menm. Sa k gen menm? Sa k pase? Avèk bagay karantèn sa, bagay pa bon mwen menm non baz. Monchè, e pou tout nèg li pa bon menm, ou menm li genlè pi mal pou ou, yo di men kay moun w ap mache manje menm. Ba l volim, ba l volim. Ba l volim, ba l volim. Kite nèg la an repo, mesye. Kite misye an repo, mesye. Ba l volim. Non, monchè, e paske w an karantèn, monchè, w ap mache manje kay moun, monchè. Mesye, e mwen pou di nou, baz. Se yon nèg ki renmen manje anpil, baz. Ba l volim. Li pou graten. Pou trafri. Madanm li pa vle wè l nan kay la. Ba l volim, ba l volim. Ba l volim, ba l volim, ba l volim, ba l volim, ba l volim. Nèg wè k ap pede mache manje kay moun, monchè. Bagay la di deyò a, mesye. Fò fon bese. Ba l volim, ba l volim, ba l volim. Volim w ap bay? Volim m ap bay. Volim w ap bay? Rele sou kò, Volim w ap bay? M pral bese volim nan.